Bondye beni nou, gras Bondye avèk nou. Aswè a se yon plezi pou mwen, mwen menm Evanjelis Nestor, pou m salye chak grenn moun ki sipòte Evanjelis Nestor, avèk 52 abòne m yo. Mezanmi ke Bondye beni nou, ke gras Bondye avèk nou, pou tout moun ki fèk abòne avèk mwen yo, ke gras Bondye kouvri nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye fè wout pou nou. E sa k poko abòne tou, abòne avèk Evanjelis Nestor, la w ap konnen tout verite ki kache nan labib, w ap jwenn anpil bagay. M sot pran yon sezisman fò m preche sa. Fò m pale, paske la pawòl de Dye fò l pale. Nou konprann? La pawòl Bondye fò l pale, tout sa ki kache, yo sipoze devwale. M ap di nou yon bagay. Ezayi, tande, tande, Ezayi 43 vèsè 10, men sa l di. Li di, Se nou menm pou ki sèvi m temwen. Anvan m pa t gen yon lòt e apre m pa t janm gen yon lòt. Sa e, nan vèsè pi ba a kontinye di, Se mwen menm, anvan m pa t gen lòt Bondye e apre m pa t janm gen lòt Bondye. Li di, se nou menm pou ki sèvi m temwen. Se nou lè predikatè, nou menm lè predikatè k ap preche levanjil pou ki di sa blofè yo ap fè, sa blofè y ap fè. Ban m di nou yon bagay. Gen anpil bagay nou wè yon seri de pastè ap fè, yon seri pil bagay y ap fè, fò yo fè yo, paske e kote yo ye a. M ap toujou di sa. E yon moun ki pa konprann yon bagay mwen di m pa gen pwoblèm kòmante nan live la map reponn ou nan videyo. Kòmante anba videyo a map reponn nan videyo. Map toujou di sa, tout moun ki batize o non di Pè di Fis e di Sentespri, se yon gwoup lèzenbesil ki pran woulib kap blasfème non Jezi Kris. Se pa nan chemen Kris la yo ye. Soti nan Jenèz rive nan Apokalips ou pap janm jwenn latrinite nan labib. Ou pap janm jwenn kote youn nan sèvitè Bondye yo te fè yon batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. E ou menm kounye a la ki vini wap fèl sa w ye? Ki kote w te pran fòmasyon? Le 12 apot ki se temwen Jezi Kris. Mesye, se sa yo, se la relijyon ki mete pèp ayisyen nan eta sa. Pastè yo si tèlman pa konn sa yap fè e vomi yap vomi lè yo pale yo chèch yo pa gen okenn prezans sentespri lakay yo yo priye pou yon moun moun nan rete menm jan mesye sa nap fè a retounen sou ansyen santye a retounen jwenn legliz pwimitiv apòtre pyè tap dirije apòtre pòl tap dirije mesye paske m kwè jezi kris pale a jeremi li di non mo. Chèche ansyen wout la, lè w jwenn li, kanpe la. Nan Kolosyen 3, vèsè 17, li di, Tout sa w ap fè, fè l nan non Senyè Jezi Kris, pou w pa janm bliye di Bondye mèsi. Nan Lik 24, vèsè 45 a kontinye, li di, Se pou nou pran non mwen pou nou sèvi, e pou nou pran non mwen toupatou sou latè, e non Jezi Kris pou nou pran, e non mwen, Jezi k ap pale. Li di, Se pou nou kòmanse an Jerizalèm, a Jide jis rive Samari. Se Jerizalèm pou nou kòmanse. Ou menm si w ta yon predikatè ki pa sòt, kisa pou w ta fè? Kèlkeswa pastè w ye, kèlkeswa kote w diplome a, kisa w pral fè? Ou prale, ou pral wè ki levanjil ki te preche an Jerizalèm. Kwè si levanjil pa w la avèk levanjil ki te preche Jerizalèm nan se menm. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a sa w pral fè? Ou pral konpare yo. Kounye a, si Pòl la pa menm, w ap oblije preche sa, sa k te preche Jerizalèm nan. Ou sipoze konsilte levanjil ki preche Jerizalèm nan, sa ki preche an Jide a, sa ki preche Samari a. Si Pòl la pa konsa, l pa bon. Nou la? Li konsa l ye. Si ke ankò. Ou wè bagay la li pa ekri nan la bib. Nèg yap preche levanjil de pa outim kòmsi sa ou tande moun ap di kòmsi yo leve yap tandel. Tankou yon frè ki te di gen plizyè jezi, jezi fè pitit, ou gen ba jezi, batèm jezi sa son lòt kòmsi son frè, kòmsi sa yo, jezi kris di yon pawòl ki trè fò. Depi depi wap preche yon moun levanjil, depi wap preche yon moun levanjil, map diw kèlkeswa predikatè dan le mesaj kap preche ministè kris la, Lè ou fin preche moun nan levanjil pa asèpte l pa nan pale a moun sa ankò. Paske Kris di, depi yo resevwa w, rete la, brè manje. Depi yo pa resevwa w, souke pye w ale. Ebyen ou preche moun nan levanjil, li pa dakò, vire do moun sa li pa pou Bondye. E konsa lè ou pa nache figi moun nan levanjil. Levanjil la li menm se pou sove li ye. Levanjil la li menm se poutèt sa m ap di nou yon bagay. Nan paj mwen n ap gade, nou chonje yon lè yon bagay pastè Gregory te di. Pastè Gregory te di mak de la bèt ap vi mak de la bèt li poko ap vini se aprè anlèvman. Konprann li di mak de la bèt poko vini. Konprann? Men mezanmi, e m te reponn misye nan yon videyo. E tou dènye fwa nou wè sa misye fè. E sa pou nou konprann nèg sa yo epa anyen yap regle. Tout nèg sa yo. Amel Lafleur, nou wè sa nèg sa yo ap fè, nou wè sa nèg sa ap fè. Kisa yap remèt jenès la? Se pa fòt yo. Kisa Jezabèl te remèt? Jezabèl pat janm remèt yon bon bagay. Batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri e batèm Jezabèl li pa ekri nan liv Bondye a. Andedan labib bagay sa pa ekri mesye. Pa Matye 28 vèsè 19 li di Ale fè disip pou mwen nan tout nasyon. Batize yo nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Tande, batèm nan sipoze fèt nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Sentespri a sipoze nan mesye yo. Se poutèt sa, nan Ak dezapòt 2, mesye yo t ap tann Sentespri a. Lè yo fin resevwa Sentespri a, yo fè batèm nan. Kisa? Yo fè batèm nan nan non Senyè Jezi Kris. Papa pa yon non. Papa se yon tit. Li pa t di fè l nan lè non. Li te di m nan non Papa a, Pitit la. Pitit la gen yon non ki pwòp a li menm e Papa tou. Konprann mesye, konprann la parole de Dieu. E tout moun ki fè pati la Trinite, se yon gwoup les imbéciles ki met tèt yo ansanm, k ap blasfème non Jezi Kris, ki pran yon liv sou Jezi Kris. Men yo p ap fè travay Bondye. Nou la, se tounen vin jwenn Bondye epi yonn aprè lòt, vin resevwa batèm nan non Senyè Jezi Kris pou peche nou padone. Apòt Pyè ap pale nan Ak 2, vèsè 37 a kèlkepa. Li di pwomès la se pou pitit nou yo. Li di se pou tout moun ki byen lwen, tout moun Bondye va rele. Se sa pwomès la ki se la parole de Dieu. Bondye beni nou aswè a, gras Bondye avèk nou. M pa gen pwoblèm yon moun k ap poze yon kesyon, kèlkeswa kote w ye a, ou poze m kesyon de la Bib m ap reponn ou nan non Senyè Jezi Kris. E mesaj la, pèp la sipoze konnen l. Se la relijyon, se moun Trinite sa k mete nou nan eta sa. La relijyon, legliz katolik se li k mete nou nan eta sa nou menm pèp ayisyen. Kit nou kwè nou pa kwè se yo menm. Yo divize nou yo fè nou chak la kwè nan ti gwoup bagay. Ke Bondye beni nou. Si gen abòne avèk chanèl Evanjelis Nestor a. Tande priyè yo, konpalte yo, ede nou. Mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki ede nou abòne. Paske nou pat gen yon grenn abòne kounye a nou avè 150 epik abòne. Nou di 52 abòne. Nou di Bondye mèsi pou sa. Ke gras Bondye beniw ke gras Bondye kontinye beniw si gen abòne avèk chanèl la e konpatil avèk yon lòt moun ou menm sèvitè ki gadel fè yon lòt sèvitè wèl nou pa gen pwoblèm sèvitè lè w wè mesaj la ekri nou si nou fè yon fot nou pa gen pwoblèm pou korije nou nou pa gen pwoblèm pou tout moun ki vle korije nou ke Bondye beni nou ke gras Bondye avèk nou map toujou vin avèk videyo pou nou map toujou vin avèk sak ekri anndan bib la pou nou ke Bondye kontinye beni nou ke gras Bondye avèk nou. Ke nou pase yon bòn nwi, ke lè nou wè videyo a, ke Bondye beni w maten, ke Bondye beni w aprè midi, ke l beni w kote w ye a, ke l beni w lè w sou volan an, ke l beni w kote w ye a, ke l beni w lopital la, kèlkeswa kote w ye a, gras Bondye avè w, se Evanjelis Nestor Jacques di, tchaw!